Nan videyo sa, m vin pote pou ou 3 bèl kesyon pou poze yon fi k ap pèmèt ou bon sou li rapid. Kesyon yo ap pèmèt ou kreye koneksyon avè l e w ap ka pran may ni byen rapid. Gade videyo a jis nan fen an pou w ka wè kesyon yo. Si w nouvo sou chèn nan, isi a nou pale de sediksyon, relasyon fi ak gason. Si w renmen tip videyo sa yo, abone pou w pa rate lòt bèl videyo ki gen pou vini yo. Ok, ann rantre rapidman nan premye kesyon an. Kisa w pa renmen lè yon gason fè k ap deranje w? Kesyon sa ap pèmèt ou konn kijan pou w konpòte w avè l pou l ka santi l byen. L ap pèmèt ou parèt djètlemenn nan je l. Sa ap aprann kòman pou w trete l e l ap kontan reponn kesyon sa. L ap wè ke w care de li, de jan l santi l oubyen emosyon l yo. Ann al pou dezyèm kesyon an. Si jodi a ta dènye okazyon w pou di m tout sa k sou kè w, kisa ou t ap ye? Kesyon sa ap fè w konn nan ki nivo ou enterese l. Si w enterese l, l ap di w bagay ki pozitif k ap fè kè w kontan. Kesyon ap fè w konnen tou nan ki pwen ou enpòtan pou li. Kounye a nou prale nan dènye kesyon an ki se, Kijan w imajine yon date pafè pou ou? Kesyon sa ap pèmèt ou konn kijan l imajine yon bon randevou pou li. Li pral reflechi sou jan pou date lan ta ye, l ap di w tout bagay. W ap grave nan lespri l koz se ou ki pral fè l reflechi ak jan sa te ye pou l gen yon bon date pafè. Lespri l ap konekte avè w san l pa rann kont. Videyo a fini Lover Boy. Si w te renmen videyo a, like epi kòmante sou ki videyo ou ta renmen m fè e m ap pote l pou ou. Si w potko abone, pa bliye fè sa. Sa ede m pote plis videyo pou ou. Lover Boy.